Bondye ka fè tout bagay. Mes bien-aimés amis dans le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu vous soient données. M ap salye w nan non Jezi Kris ki gen tout pouvwa. M ap di w Bondye ka fè tout bagay. Tout bagay, tout bagay nèt. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Se pou Bondye beni w. Pa bliye se moman pa w la ki rive. Double portion de la prière. Se yon priyè midi du lundi au vendredi avèk zanmi w sèvitè w pastè Elie Donatien. Tout moun monte. Tout moun vin beni. Glwa a Dye pou toujou. Ann ale priye Bondye. Ou menm ki kwè Bondye ka fè tout bagay. E m ap salye sila yo k ap koute nou nan peyi Dayiti. Ou menm k ap koute mwen an Repiblik Dominikèn. M ap salye ou menm k ap koute mwen nan peyi Brezil, peyi Chili. Bondye beni nou. E ou menm k ap koute m nan peyi Lèzetazini, Kanada, Lafrans, tout Ewop lan nèt, tout Amerik Latin lan nèt. Se pou Bondye beni nou. Kote moun Meksiko yo, Bondye beni nou. Bondye ka fè tout bagay pou nou. Se pou Bondye beni yo. Pataje emisyon an bay yon zanmi, pataje l bay yon fanmi. Tout moun monte sou liy nan. Glwa a Dye pou toujou. An nou ale priye Bondye, nou pral di Bondye mèsi. Pa bliye jodi an se 20 fevriye 2025. Mwa fevriye a gentan ale wi. Se mwa ki pi kout. Wi, mwa fevriye a gentan ale, nou gentan pran 20 jou, 20 bon jou. Kòman mwa fevriye a te ye pou ou? Mwen espere ke tout bagay anfòm pa la gras de Dye. An nou al di Bondye mèsi. Ou menm ki dòmi ou leve, ou menm ki soti ou rantre, ou menm Dye fè gras, w ap respire, w ap pale. Se pa yon fè ki bon, se paske Bondye fè w gras. Ou menm ki rekonèt Bondye fè w gras, ann al di l mèsi. Bondye ka fè tout bagay pou Ayiti. Èske w kwè sa? Bondye ka fè tout bagay pou fanmi w. Bondye ka fè tout bagay pou lavi w. Glwa a Dye. An nou ale kote Bondye, ou menm ki kwè Bondye ka fè tout bagay. Amèn wi, sèvitè a di nan Filipyen 4, se sa, le vèsè 13, l ap di, Et je puis tout par celui qui me fortifie. Wi, je puis tout, m ka fè tout bagay avèk Jezi, avèk moun sa, avèk nonm sa ki kenbe m, ki fòtifye m nan. Wi, m kwè Jezi ka fè tout bagay. M kapab fè tout bagay piske Jezi m nan la. Nou pral kote Bondye a midi sa, ou menm ki ap koute mwen, e rantre dan lapriyè, paske la pawòl de Dye di nou konsa, nou dwe priye san sès, e sesi se pou n pa tonbe nan tantasyon. Ou menm ki santi vrèman, amèn, ou konn vle tonbe, e ou menm ki santi ou konn vle lèse bay, ou menm ki santi ènmi ap menase w, ou menm ki santi, amèn, depi l fè midi, ou toujou gon maladi, oubyen ou toujou gon touman, ou toujou gon pèsekisyon, ebyen, an nou ale kote Bondye. Alelouya. Anvan tou, nou pral di l mèsi dèske li fè nou soti, nou rantre, li fè nou dòmi, nou leve. Se yon gras nou pa menm merite. Wi, l fè nou gras sa a. E nou toujou reyalize se pa chans nou menm pitit Bondye yo nou genyen. Se paske nou gon kouvèti. Se paske li di nou konsa, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut ap repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ebyen, nou pral di Bondye mèsi, amèn, pou gras li. Nou pral di l mèsi pou amou l. Père, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, Nou di w mèsi, Senyè, nou vin kote w. Se pou n vin di w mèsi. Dayè, nou vini nan le pli presye non, le pli bo non, amèn, ki pwis egziste depi le syèk. Amèn. O syèk, se non Jezi Kris ki te alonè. Se non Jezi, amèn, ou te ban nou. Se nan non sa a ou di pou n parèt devan w. Se nan non sa a ou di nou kapab delivre. Se nan non sa a nou kapab libere. Se nan non sa a nou kapab geri. Se nan non sa a, Senyè, amèn, ènmi yo, amèn, ka kouri lwen nou. Se le non de Jezi Kris de Nazarèt. Ebyen, nou vini nan non sa a, amèn, ou di nou frape, amèn, nan non sa a, lè n parèt avèk non Jezi Kris, amèn, n ap jwenn solisyon, ou va ouvri pou nou. Ebyen, Senyè Dye, piske n konnen w ka fè tout bagay, piske se ou menm ki fè sa w fè yo deja, e se ou menm k ap kontinye fè, nou di w mèsi, Bondye. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, ou menm ki se Bondye fidèl, ou menm k ap renye pou toutan. Nou pa gen lòt moun ankò, Senyè Dye, ki fè nou, amèn, kapab ap respire toujou. Si w pa te la, Senyè Dye, kisa n t ap fè? Lè mechan yo soti pou devore nou, lè mechan yo soti pou fini avèk fanmi nou, a wi, pou fini avèk lavi nou, lè nanm nou afebli, Senyè, lè mechan yo soti pou di nou pap anyen, yo bare wout nou, ènmi yo anpil, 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 menm jan salmis la ap di dan le som 3, wi, l ap di, ala anpil ènmi m yo anpil, ala anpil moun ki leve dèyè m yo anpil, wi, men Senyè Dye, amèn, ou se glwa m, amèn, wi, Senyè Dye, w ap leve m an dignite, w ap pwoteje m, Senyè, se ou k toujou pwoteje m diran lanwi, amèn, glwa a Dye, se ou k fè m dòmi m leve, se ou k fè m soti m antre, glwa a Dye, mèsi Senyè pou chak moun Bondye k pral koute, amèn, moman priyè sa, mèsi Bondye pou chak moun k pral dakò Senyè, a wi, pou parèt devan twòn nan, nan lè sa, se yon lè ki difisil, e sa fè ènmi an toujou mete moun yo okipe, a wi, pou yo pa parèt devan w, men m konnen gen moun k ap fè vyolans pou yo parèt nan midi sa, nenpòt moun ki parèt Senyè Dye, amèn, ou va fè yo gras souple, ou va beni yo davantaj, nenpòt moun ki ta parèt a midi sa Senyè, k ap vin chèche yon bagay, ou va kanpe avèk yo Bondye m nan, wi Seyè, m konnen w fidèl pou aji, pa gen tankou w Senyè, mèsi Bondye, mèsi pou chak moun Seyè Dye, ou gentan fè la Senyè, ki fri al travay, yo pa pran move nouvèl de yo, yo lakay la, gen nan yo k al lekòl, gen nan yo k al chèche travay, gen nan yo ki te gen randevou lopital, gen nan yo ki te gen randevou nan imigrasyon Senyè, n ap mande w tanpri Papa, amèn, nou di w mèsi pou yo, e n ap mande w ou va kontinye pwoteje yo Senyè, wi Bondye. Amèn. Nou konnen ènmi an toujou vle wè mal pou nou. Nou konnen ènmi an toujou vle fè pwojè de malè pou nou. Men Seyè Dye, ou di ou konn pwojè ou fè pou nou yo, pwojè de pè e non de malè. Pou n kapab genyen yon aveni, Seyè Dye. Amèn, dan lasirans. Amèn, Papa, men nou gentan nan midi an, men nou gentan nan doub pòsyon de lapriyè, men gen sèvant ou k ap priye la, men gen sèvitè ou k ap rele la. Bon Bèje fidèl mwen an, n ap mande w, Pè, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ou va pran kontwòl midi an pou yo, pran kontwòl espas la pou yo, pran kontwòl anviwònman kote yo ye a, Senyè. Si gon dyab k ap bay pwoblèm nan anviwònman sa, au nom du sang versé à la croix, mwen rann yo san zefè. Si gon tèt a tèt ki te fè dèyè sèvant ou an, Senyè Dye, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, nou rann yo san zefè. Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Wi, Senyè, si gon moun, amèn, ki t ap fè mechanste dèyè pitit ou yo, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, piske w ka fè tout bagay, anben, Senyè, nou rann yo san zefè. Dayè, ou te gentan di, tout zam ki fòje kontre nou ap san zefè, paske ou di se ou menm ki fòme zam yo, se ou menm ki kapab fè zam yo tounen zam tout bon. Men, Senyè, ou p ap kite yo leve kont pitit ou yo. Ou te di tout lang ki va, amèn, ki va, amèn, fòme, oubyen ki va leve kontre nou, amèn, ap san zefè. Amèn, Senyè, nou kriye san zefè, amèn, ak tout fòs mistik, nou kriye san zefè, ak tout fòs espedisyon, nou kriye san zefè, ak tout dyab rasyal, nou kriye san zefè, ak tout fòs, alelouya, fòs dyabolik, a wi, k ap. k ap fè moun mal nan mitan lannwit. Nou kriye sanzefè fòs k ap fè dyab, dyab k ap fè moun pè. A wi, nan midi sa, amèn, nou kriye sanzefè. A wi, ak tout balèn ki limen, nou etèn yo pa la pwisans di Dye vivan. Glwa a Dye. M konnen w fidèl Senyè pou aji. M konnen pa gen tankou w Bondye m nan. Amèn, amèn, amèn. Lè w pale Senyè, tout letènite anvayi. Ebyen a midi sa, n ap mande w pou pran kontwòl. Pran kontwòl tout moun. Senyè Dye, pran kontwòl timoun yo, pran kontwòl ti bebe yo, pran kontwòl fanm ansent yo, Senyè, k ap pote bebe, Senyè, gen nan yo k pa dòmi lannwit, Bondye fidèl mwen an, gen nan yo, Seyè Dye, yo fè jounen an, amèn, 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 yo pa byen ditou, yo fè nwit lan, yo pa byen, gen anpil nan yo se pèsekisyon, se yon dyab rasyal ki vle bwè san pitit sa ankò, Men o non de Letènèl, mwen di sanzefè, se pou timoun sa grandi 9 mwa, epi gon kouch nòmal ki fèt. Alelouya, glwa a Dye. Wi Senyè, nou pran otorite nou a midi sa, Papa, pou nou rann sanzefè ak tout atak k ap fè dèyè moun, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Senyè, nou mande ou va pran kontwòl midi an pou sila yo ki malad, Bondye, sila yo ki malad nan san, sila yo ki malad nan po, sa yo ki malad nan zo, gen anpil kansè wi nan lè la la, gen anpil kansè wi Seyè Dye nan anviwònman la, gen anpil kansè wi nan mond lan la, gen anpil moun Senyè kansè fin avèk yo deja, men sila yo ki rete la Senyè, Papa, n ap mande w tanpri Bondye, ou va aji, amèn, ou va parèt, ou va entèsede Bondye m nan, o non de Jezi Kri de Nazarèt, ou va fè gras, Papa, fè gras Bondye, avèk moun ki gen kansè, avèk moun ki malad nan poumon, geri yo non souple, moun ki malad nan kè, moun ki malad nan tèt, Senyè Dye, moun ki malad, amèn, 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 moun ki gen pwostat, moun ki gen fribòm, moun ki gen kis nan ovè, Letènèl dèzame, m konnen, amèn, ou konn pale, moun ki fè ilsè lestomak, Bondye fidèl mwen an, m mande w tanpri papa, lòt moun ki fè maladi nan twonp, moun twonp yo bouche, moun matris yo, amèn, gen kansè, Seyè Dye, moun ki gen bòkòt yo anfle, moun ki gen boul k ap leve nan do yo, yo pa konn kote sa soti, moun ki gen timè, Bondye fidèl mwen an, moun ki gen Alzaymè, Bondye fidèl mwen an, n ap mande w tanpri Senyè m nan, kounye a w menm ki konn pale, piske w konn aji, mwen mande w tanpri Senyè, fè sa pou mwen non Papa, ou va aji pou nou Senyè, a midi sa, nou vin leve moun yo devan w, Senyè, gen moun ki gen gwo doulè, doulè nan jenou, Senyè, doulè nan senti, doulè nan do, Senyè, doulè nan tèt, doulè nan zòrèy, gen moun son emoraji yo genyen, gen moun son, amèn, son enfeksyon yo genyen, Papa, n ap mande w Pè, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, di yon mo non Senyè, di yon mo non Papa, di yon mo non bon bèje m nan, ou menm ki se Letènèl, ou menm k ap renye pou toutan, Senyè, si w pa pale, kilès k ap pale pou nou? Men nou vin kote w a midi sa, nou vin di w tanpri Senyè, ou va kenbe chak moun anba gras ou, amèn, moun ki gon difikilte, moun ki nan pwoblèm kèlkonk, gen moun ki gen gwo dosye, dosye yo anpil, dosye pa ka vwayaje, dosye pa ka peye kay, dosye pa ka voye timoun lekòl, dosye pa ka travay, dosye maryaj kraze, Senyè, n ap mande w tanpri, gen moun ki gen dosye imigrasyon, gen dosye dokiman, Senyè m nan, n ap mande w tanpri Papa, ou menm ki konn pale, ou menm ki konn fè gras, fè gras non pou nou Bondye, fè gras non Senyè, fè gras non Jewova Chalòm, bon bèje fidèl, mèsi Senyè, mèsi pou gras ou ap fè, mèsi pou sa w ap fè Bondye, m konnen si w pa t la Senyè, nou pa t kapab fè anyen, men Senyè, piske w la, m konnen avè w n ap fè eksplwa, Bondye fidèl mwen an, m konnen Senyè, gen moun kounye a menm, Senyè, se ou k pou al lonje men ba yo, paske yo gentan abandone nan yon kwen, gen moun maladi an tèlman twòp pou yo, yo pa jwenn moun ki pou vin pote yo, ba yo swen nan sal kote yo ye a Senyè, yo abandone yo, yo pa vin bò kote yo ankò, ki pa gen zanmi, lopital yo. plen moun wi Senyè, gen moun ki nan prizon, a wi Seyè m nan, ou gen frè Rouben Senyè Dye nan prizon, Bondye Ozetazini, n ap mande w tanpri Senyè, ou va amèn mete l deyò selon volonte w Bondye fidèl mwen an. Gen moun Jewova Chalòm ki nan tèlman pwoblèm, dyab la tèlman mete yo nan pwoblèm Senyè, yo pa konn sa pou yo fè, yo pa ka retire tèt yo non Bondye. Dayè se pa yo ki te mete tèt yo la, son edmi ki a fe sa. Ebyen Senyè n ap mande w lonje men pran yo non. Gen moun ki gen dlo nan zye, gen moun Senyè Dye, pandan yo la Senyè Dye, yo vrèman atriste. Gen moun Senyè Dye ki kokobe sou chèz woulant papa, Senyè yon stròk lage yo atè, gen moun ki gen bò goch la k paralize, gen moun ki gen pye a tou dwat Senyè Dye ki pa ka kwochi l, amèn, ki pa ka koubi pye a, Senyè, men m konnen w konn pale, m konnen w konn aji, m konnen w konn abitye pale pou nou deja, m konnen w konn abitye fè gras, ebyen souple m nan, men nou devan w, men nou vin pot tout timoun yo devan w, nou vin pot tout granmoun yo devan w, ti bebe yo nou pot yo devan w, wi Senyè, adolesan yo, fanmi yo, maryaj yo, Letènèl dèzame, asanble yo, Ipensan Senyè, nou pote yo devan w Bondye m nan, n ap mande w Pè, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, ke w fè gras, ke w pale, ke w aji, Senyè Dye, pa kite nou sèl, pa abandone nou Letènèl, pa kite nou nan batay la pou kont nou, s on batay li ye, nou santi n pa kapab pou kont nou, men Senyè, m konnen w konn pale, m konnen w konn aji, ou va aji pou nou Senyè, chak moun Seyè Dye ki gon dosye devan w, m ap mande w tanpri, ou va aji pou yo, ou va mete yo deyò, ou va fè yo konnen, amèn, ou avèk yo Senyè, ou va fè yo konnen ou p ap abandone yo Senyè, ou va fè yo konnen se ou menm ki Bondye, ou va fè yo konnen apre ou menm pa gen ankò, Senyè m nan, edmi an kanpe, l ap gade pou l wè sa w ap fè avèk nou wi Senyè, l ap gade pou wè èske w ap kite n konsa Senyè, sanw pa di yon mo, men m konnen w son Bondye ki fidèl, m konnen w son Bondye ki reyèl, m kwè w ap renye pou toutan, amèn, enben piske w ap renye pou toutan, w ap domine sur la terre, w ap domine sur les eaux, w ap domine tout kote, enben Seyè Dye, e nan syèl la w domine, toupatou w domine, a wi, nou menm tou Seyè, piske se pitit ou nou ye, w ap ban nou pouvwa pou n domine sou fòs dyabolik, pou n domine sou fòs mistik, pou n domine sou fòs rasyal, maladi, wi, k ap bay pwoblèm, e n ap domine sou tout pwoblèm, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Wi, mè byeneme, amèn. Je puis tout par celui qui me fortifie. Amèn. Je puis tout par celui qui me fortifie. Amèn. Gloire à Dieu. Wi, je puis tout par celui qui me fortifie. Amèn. Bondye kapab fè tout bagay, tout bagay, tout bagay. O non de Jezi. Se pou Bondye beni w. Se te zanmi w, sèvitè w, pastè Elie Donatien. Gloire à Dieu. Depi double portion de la prière. Gloire à Dieu pour toujours. Nou kontan dèske ou t ap priye ansanm avèk nou. Ou menm ki pral tande nou, nou deklare nenpòt kote w ye. Se pou lapè de Dye akonpanye lavi w, akonpanye lespri w, akonpanye nanm ou. Se pou lapè de Dye rive lakay ou, paske Bondye ka fè tout bagay. Pataje emisyon de la priyè sa a bay yon zanmi, yon moun ou konnen ki fatige e chaje. Letènèl vle ba li repo, men fò l nan doub pòsyon de la priyè. Nou deklare tout sòt de benediksyon tonbe lakay ou. Amèn. Non sèlman pou kounya, men se pou toutan. Gloire à Dieu. Rete avèk lapè de Dye.